Nerline s on jèn fanm ki deside viv ak yon lòt fanm parèy li ki rele John nan menm kay. Antre yo, yo pataje yon relasyon santimantal. Youn renmen lòt, youn apresye lòt e yo toujou prè pou fè sakrifis youn pou lòt. Nan relasyon sila a, Nerline jwe wòl fanm nan e John wòl gason an. Nerline gen yon zanmi fi ke li apresye anpil ki se Mia. Jamè yon jou li pa janm soufle Mia anyen ki konsène relasyon l ak John e li menm fè l konnen se ak yon sè ke l ap viv. Yo soti ansanm, pafwa al trip, pran ti plezi pasi pala, e Mia ki t ap viv ak gran frè l Blanchinay, nan pede soti al trip ak zanmi l epi rantre ta, frè a te vin arive mete l deyò. M pa bezwen di w kòman Mia te santi l dekontwole pou l wè pwòp frè l la imilye l. Mia te vin jwenn posiblite fè ladesant lakay de medam yo. Sa ki vle di, yo twa te vin ap viv ansanm nan menm kay. Antre yo, te vin gen yon sekrè k ap bouyi, yon sekrè ki byen toufe k ap konsonmen. Ou ta vle konn plis? Nan seri sa a, otè a ap pèmèt ou dekouvri ki sekrè e pou kiyès sekrè sila a t ap fèt. Ansanm ak mwen, an nou viv Le Secret. Yo pral fè pou sè a menm. Ou fre, ok mon frè. Kòman w ye? Byen. Pa di m ou pa kite anyen pou mwen la. Men grangou. M pa kite anyen non freo. Oh sista, ou gen kòb anndan gen lajan. Men ta pran yon ti bagay nan bouch mwen. Ah non, sa pa felisite. M fin ale a freo. M pa kontinye non. Depi avan yè mwen remake wap kite mwen san manje. Ou konnen mwen pa renmen manje nan lari. Se yon pwoblèm. Se yon sèl frè m genyen, Se yon pwoblèm. Pase mwen nan kaka non. Se yon sèl frè ou gen. Se vre wap kite mwen san manje? Ah non. Freo m pat santi m byen vant mwen tap fèm mal. Ebyen ok se fini. Al fè yon bagay pou mwen pou mwen manje. Men gen pou mwen sòti wi sista ankò. Men gen pou mwen sòti men gen yon imaj mwen pral pran. Avèk. Sòti ankò? A kilè wap sòti fwa sa? Bon men poko konnen. Mwen pa ka diw. Ou ta renmen konnen? Non. Mwen sòti talè konsa. Yap rele mwen. Okontrè. Ban mwen gade. Ou pap gentan fè bagay la pou manje a? Ou pa tap ban mwen anyen lan bouch mwen. Se eksprè ou fè. Men konprann sa kap pase a. Se gran frè m gen. Pase mwen lan kaka. Freo. Ok. Gad madanm koute l, gad nan kisa m ye la jodi a. Sa m ka fè la menm? M ka rele frè m di l reponn. Li pap vini. Sa ki pase ankò? M pa gen anyen non mon frè. M pa konprann vizaj ou menm. M pa gen anyen, poukisa w di sa? He, Mia, pa sere mwen menm non. Se zanmi w mwen ye. M pap sere w papa. M jis fè w chita la. Non, m pa konprann vizaj ou cheri. M pa gen anyen. Non. Vizaj ou make dezolasyon cheri. Jis manmi m ak papi m ki manke m dèfwa. Mia, a lè sa, ou pa ka chita konsa pou w di m se manmi ak papi w ki manke w. Ou konnen yo k manke m. So, m pran yon ti lè m jis sòti. Mia pa ban m manti sa. Ou gen yon bagay. M pa gen anyen non. M di w m pa gen anyen. Mia, ou se zanmi m pa vre? Poukisa w pa vle ban m verite a? Wi m ba w verite, si m pa gen anyen, m pa ka di w m gen yon bagay. Cheri vizaj ou ale, vizaj ou te konn ban mwen oparavan e pa li w ban mwen la. Wi defwa m pa ka plede souri konsa, pwoblèm lavi a, so ou konnen. So, Mia, etan done ke w pa vle di m sa w genyen, m ap lese w wi. Ok, n ap pale kòkòt. Dakò cheri. M ale wi. sa menm, se pozisyon sa ou chache menm, ke pou al viv nan kay avèk yon fi parèy ou menm? Oh, kòman sa? Men, m ka eseye konprann. Se pa menm mwen non. Men, konsèy pa m pou ou, se jis fè yon lòt chwa pito. M panse l ap pi bon. On plent w ap pote m oubyen w ap fè m yon ide? Sa w gen ou toumante konsa? Mwen ta kenbe w dimwens. Non, m pa gen anyen. Ou pa gen anyen epi w ap swe konsa, w ap pede panike ke w pa gen anyen. Epi w a yon valiz sou do w, sa k pase? Anyen. M sot nan kou, epi m fatige. Non men si w sot nan kou w fatige, antre lakay ou al repoze w, ou pa ka ret nan lari a konsa epi w ap pede fè figi w frijè. Kòman sa? A ou konnen, poukisa m oblije antre lakay mwen bonè konsa? Paske ou di m ou sot nan kou, pa vre? Men si w sot nan kou, ou fatige, kisa w ap fè? W ap antre lakay ou pou w repoze w. M jis kanpe la pou yon rezon. Bon, m pa gen anyen. M te kontan wè w. Mwen menm tou, m te kontan wè w, men pandan ke m wè w nan sitiyasyon sa, m vin oblije panike paske e pa konsa m konnen vizaj ou. Ou ka imajine w m ap pale avè w lontan, ou pa t janm konn ban m ekspresyon vizaj sa. Ou pa ka di m kisa w genyen, ou di m ou fatige, ou ret kanpe nan yon lari, ou gen kay, ou gen yon valiz sou do ki lou, ki bagay, ou pa vle antre. Ki pwoblèm? M pa gen anyen, ok. Jis se liv ki nan valiz lan, epi m jis fè pye la. Men poukisa m pa t janm tande w oparavan? Paske m ap pede rele w, ekri w, m pa ka jwenn. Sa k pase? Telefòn mwen gen pwob, e sa k fè w pa tande? Telefòn ou gen pwoblèm, ou pa t ka achte yon ti bwat ou mete, paske ou gen lòt moun ki enpòtan pou ou, ou ka tande. Si w ap soti nan lari a epi gen yon pwoblèm pou y ap rele w di w pa ale. Kounye a, kòman w ap fè konnen? Kòman w ap fè okouran pou w pa soti? Lè m antre, m a konnen. Wè, m te kòmanse santi m byen, men alafen m pa santi m byen paske jan m wè vizaj ou, m pa santi m nòmal, serye. Paske ou ka imajine w jan m sansib pou ou, si gon bagay ki rive w, mwen rive tou wi. Paske m pral imajine, gade jan w ap swe nan yon lari. Pandan ke pa gen ou pa nan solèy, ou nan frechè, w ap swe konsa. M di w ke m pa gen anyen. Bon. Se pa yon plent m ap pote w. Men chemen w chwazi a, li hors de sosyete a. Se pa vre? Men poukisa menm ou pa chwazi yon pi bon pozisyon menm? Hum? Ki pozisyon li la? Se ke gen yon pakèt bo ti gason deyò a, ou te ka chwazi youn men yon fi wi menn. Kòman w santi w menm? Bon, kounye a m ap pase nan wout mwen w rele m e sa w ap di m? Hum! Poze son tande. M panse se yon bèl grenn fanm ou pral di m ou gen pou mwen. Kounye a w rele m, w ap pote m plent. Ou dwòl wi papa. On fanm menn? Oh! Kouman fanm nan menm? Wi m panse se yon bèl grenn fanm ou pral chache pou mwen menn. Sa w ye menm? Sa m ye? Sa k nan tèt ou a e li m ye. Se mond la fini vre. On jèn fi, on bèl jèn fi tankou w. Ban m di w, si w bezwen pale avè m chache yon bèl grenn fanm ki gen prestans epi rele m. Ou gate san m wi menn. Men nou mele wi. On bèl ti pitit konsa, on bèl jèn fanm konsa mezanmi, li lage kò l nan sa k pa sa mezanmi. Li chwazi ap viv avèk yon jèn fi nan yon kay menn. Kòman w santi w menn? Hein? Menm si de gason an pi mal, paske de gwo souf. Bagay sa rèd anpil wi. Wi Pastor Mia, di m non. Sa fè lontan ke m ap pale ansanm avè w. Jodi a m santi m about. Ay m santi m pa gen pasyans ankò, m pa ka tann. Sa di ou pa janm reflechi pou gen yon repons ou ban mwen jis pou ka mete m nan mwen menm, nan nòmal mwen? Sa di? Sa di ou pa tande tout tan m t ap pale a e radote m t ap radote. M di w konsa, èske sa poko janm rive w panse jis pou ban m yon repons ki pozitif e sa m bezwen nan men w? Bon, m vrèman dezole, men pou le moman m pa vrèman ka pale de sa, ok? Men pwoblèm nan, ou pa gen pwoblèm ou pa ka pale de sa. Pandan ke ou te di m m mèt wit pou m tann ou. Kounye a la menm m vini nan bon moman, pandan ke nou anba yon bon frechè kounye a w di m nou ka pale sa. De kisa n ka pale? Pandan ke ou pa vle di m kisa w genyen. Bon, èske w ka kite m poukò m pandan ti moman silteplè? M pa vrèman sou pale. Bon, kòm si se sa w vle. Mwen tout sa w vle, m vle l tou paske m vle fè bonè w, m vle fè plezi w. Si w vle m kite w poukont ou, pa gen pwoblèm. Men, fòk ou toujou panse ke ou gon moun ki renmen w. Ou tande? Reponn mwen non. Wi. Ah, ou gon grav pwoblèm wi. Vo mye m kite w, m ap rele w tande. Ay, kòm ou rele m pa ka jwenn ou, paske ou gon pwoblèm ki grav. Paske m ap pale avè w ou pa vle reponn mwen. Ay, mwen menm m fè wont anpil. Sonje gon moun ki renmen w tande. M tou gen pwoblèm mwen deja, l ap vin pale m de renmen. Deplase la mwen vin pou w gade. On mesye ki sot gate sanm la wi. Sa k pase? Ah, se pa enpòtan. Sa w gen la m wè ou dezole konsa. Kounya depi lòt jou m pa konprann vizaj ou, m ap poze w kesyon ou pa janm reponn mwen. Kounya w ap kache zanmi w yon bagay. Kounya yon pwofesè pa ka fè w fache depi jou sa jiska jodi a. Kounya met cho ke w gen yon bagay. Wi ou gen. Jis pa pale de sa. E kisa l ye? Bon, ou raple w lè n t al nan fèt la, pa vre? Wi, kisa k te genyen? Men ou raple w tou, lè w te wè m nan raje a. Wi Mia, m te wè w wi, kisa k genyen? Ou pa zanmi m ankò? Ou bloke m sou telefòn ou? Non, e pa sa non. Se jis ke lè m sot nan fèt la avè w lan, m antre lakay mwen. Pandan m ap antre an, m kontre avèk frè m nan ki te chita. Men premye bagay ke m wè, se te valiz mwen. Oh, kòman sa Mia? Valiz ou menm? Wi, m pa pran sa pou anyen, byen ke frè m nan te avèti m sa, li te di, jou m resòti ankò m antre ta, ap gen konsekans. Talè Mia, poukisa w pa vin dirèk pou di m sa w ap di m nan? W ap pase anpil chemen kwochi, vin dirèk di m! Lè m ap pale ak frè m nan, m ap eseye esplike l rezon ki fè m te antre ta de nouvo. Li jis pa vle tande m. Ok Mia, vini brèf, di m sa w ap di m nan fini. Ok, alò, se jis ke pou m di w frè m nan mete m deyò. Kòman mete w deyò a? Depi menm jou sa a, m sot nan fèt la avè l lan, li mete m deyò. M eseye konvenk li, li pa vle. Li fèmen pòt, li kite valiz la deyò a, li rete l fin pale avè m, epi l sòti. Mete m deyò. Ou serye Mia, sa w ap di a? Wi. Kounye a kote w ye? M la, m ap mache, chak kote m rive, m fè ti kabicha. M pase dèyè poto, m chanje rad sou mwen. M pa ka fè anyen. E poukisa w pa t di m sa? M pa t vle ba w pwoblèm a sa. Ou t ap fè m sekrè. M pa t vle pou sa deranje w, sa ba w pwoblèm, pou sa sou konsyans ou, pou di se akoz de ou frè m nan mete m deyò. Ok Mia, sa p ap deranje w pou w viv menm kote avè m? Bon, sa te ka pa deranje m wi, men m pa konn ki stil de vi w ap mennen, epi m pa konn si w ap viv mal tou, m pa vle gen pwoblèm. Ban m di w Mia, ou se zanmi m pa vre? M pa renmen jan w ye deyò a. M ap viv nan kay avèk yon sè m. Manman m pa isi, papa m pa isi, men l toujou voye aktivite pou n fè bezwen nou. So, kòm demen si Dye vle n ap demenaje, sa p ap yon pwoblèm pou mwen menm avèk sè m nan pou n demenaje ansanm avè w. Ou sur sa p ap deranje sè w la? Li p ap deranje nou youn. Ok? Li p ap yon pwoblèm non men m pa vle deranjman. ka konprann sa. Mia, ou pap deranje ok. Ou se zanmi m pa vre m konn tout abitid ou konn abitid mwen. So nenpòt sa w gen bezwen w ap jwenn li. E se si ke sè m nan pap mal reyaji avè w. Ebyen ok. Sa w panse n ap tou al ansanm? Wi, m pa twò gen chwa tou. Ebyen ok, ann ale. Mèsi. Men ban m ede w pote. Oh, men valiz ou a lou tou. Wi, tout bagay mwen k ladan epi m pa konn sa w fè pou mwen la non, paske m gen 2 jou depi m pa manje. Men lè w rive lakay la, pa gen pwoblèm sa yo. Ok? M panse ke m ap trete w tankou sè m, pa gen difikilte antre nou, p ap gen difikilte antre nou, ok? Dakò. M panse w ap alèz tankou se mwen menm avèk sè m nan. M espere se sa. Ok.